ke l'inspection générale en chef de la police adrese yon korespondans a l'OPC e li enfòme l ofisyèlman ke gen yon komisyon dankèt ke yo kreye pou fè tout limyè sou sa k te rive nan dat 7 fevriye a, Laboul e lòt agresyon ki fèt sou jounalis. La bay plis eksplikasyon, paske m pa vle vole a vedèt. E nan korespondans sa a, li envite Ofis Pwoteksyon Sitwayen, ki se enstitisyon Leta, ki la pou defann dwa moun, ki se yon enstitisyon endepandan, pou ke OPC fè pati de komisyon sa a. Deja pou konfrè de laprès yo, m kapab di ke nou reponn favorableman e dans les heures à venir, n ap gen pou n fè yon konferans de près, pou fè yon nòt de près sòti, pou nou enfòme popilasyon an ki moun ki pral reprezante OPC o non nan komisyon sa a. Chers amis, sitiyasyon grav. Gen twòp vyolans nan peyi a. C'en est trop. E n ap repete menm sa konferans des évêques religieux te di tou resamman, ebyen, il faut que wobinèt san sispann koule nan peyi a. Nou espere ke komisyon a fè ankèt sou kesyon sa a. Nou espere degre de responsabilite yo a idantifye pou ke paran viktim yo, jounalis yo, jwenn jistis e sitou reparasyon.